Nou ka di m kote m ye la? M nan jaden mayi la. Ou! Wè gen mayi kote m ye a tou? Mayi, anpil mayi, mayi fè klen klen wi la. Gade wè kòman yo plante mayi isi a. Sa vle di sa se pwofesyonèl ki plante mayi. Wè? Pye mayi yo dri nan yon sèl liy. Ou konprann? Pye mayi yo dri nan yon sèl liy. Se konsa yo plante yo isit la, ou konprann? Pye mayi yo trè dri nan yon sèl liy. Mayi sa ale lwen la, wè li. Wè la li gen 2 ranje. Li gen 2 ranje, ranje yo, yo byen dri, ou konprann? Sa son mayi ki pa plante twò lontan, ka gon yon 2 semèn depi li plante, yon 3 semèn. E mayi talè la li pral bon. Ou konprann? Anpil mayi. Mayi fè klen klen, ou konprann? Men ni wè. Anpil mayi, anpil, anpil mayi. Mayi. Anpil mayi nan Sorel Tracy. Hein, ou konprann? Waw! Se konsa bagay yo ye, anpil mayi. Nou nan Sorel Tracy. Epi moun nan Sorel yo renmen lè ranp yo fèt konsa. Ranp lan byen trese. Menm sèl koulèv ki ka pase anba bagay sa. Ou konprann? Bagay yo byen trese. Wouch, shit. Bagay nòmal.